E m ap salye nou, m ap di nou gwo bonjou. M ap salye nou depi Hyattsville, nan eta Maryland. E alò, ban m pale nou de ka pa nou pa bò isi a. Bon, bò isi a, pratikman, e Washington DC gen sa yo rele yon couvre-feu. Nou konnen gen manifestasyon k ap fèt nan plizyè vil Ozetazini, e sela, e nou nan setyèm jou depi manifestasyon ap fèt apre lanmò yon nwa ameriken ki te nan men lapolis, epi bon, misye mouri nan men polisye a, paske polisye a te mete pye sou kou l jiskaske misye mouri. Antouka, e otopsi ki revele ke se yon ka omisid, sa vle di ke se nan men yon moun, se yon lòt moun ki koz lanmò a. Donk, se manifestasyon kontinye. Donk, prezidan Donald Trump li menm li leve kanpe kont bagay la, li sanse joure moun ki fè de deklarasyon kont moun k ap piye bagay moun, moun k ap fè dezòd, kraze brize yo, pandan ke li di ke e manifestasyon an sanse pèdi objektif li, alò ke se yon manifestasyon ki t ap fèt kont rasis, kont, an favè minorite yo, kont britalite polisyè. Vwala ke gen de moun ki antre nan manifestasyon e ki sanse fè lòt bagay, ki piye, lage bagay moun atè, kraze, mete dife, e menm mete dife nan machin lapolis. Donk, prezidan Donald Trump te mande pou gouvènè yo, avèk chèf otorite lokal yo pou yo te aktive gad nasyonal la pou vin mete lapè, pou met lapè nan lari a. E efektivman, kèk gouvènè fè li, kèk yo fè li, yo aktive gad nasyonal la. Men li di ke si gouvènè pa fè li, li menm li pral evoke yon lwa ki la depi 1800, nan ane 1800 yo, e se yon lwa ki bay gouvènman federal la dwa li menm pou li konvoke e polis federal. Polis federal pou al mete lapè yon kote. Men se yon lwa anti, yo rele l anti-rebelyon. Si ta gen yon rebelyon nan yon eta, yon kote, nan yon kote, ebyen gouvènman federal la kapab fè l, kapab envoke lwa sa a. Ebyen prezidan Donald Trump di li menm si gouvènè yo pa fè l, yo pa aktive gad nasyonal pou mete lapè nan lari a, pou kalme moun yo, ebyen bon, pou mete lòd nan dezòd, ebyen li menm l ap evoke lwa sa a, e li menm li pral voye bon militè menm ale mete lapè sou moun. Sa ki fè yon pakèt kòmantè tou pami piblik la, pami obsèvatè yo, pami moun ki konnen nan domèn nan, e ki di ke yo pa kwè ke prezidan gen kapab, gen kapasite sa pou l, pou pouvwa sa pou l fè l, paske l pa ka fè l san l pa gen adezyon gouvènè eta yo. E li pa sanble ke gouvènè eta yo, nan kèk eta pou byen si, ap dakò avèk yon desizyon parèy. Anfèt, se sa ke obsèvatè pratikman yo di sou kesyon pou prezidan ta itilize lwa sa a. E bon, anfèt, gen kote ki deja dekrete 3 jou, 3 jou e kouvrefe, sa depan, men ankò, yè swa ankò, manifestan te nan lari ankò, paske yo fè kouvrefe a bare yo nan lari a, epi yo pa vle antre. Donk, alò ke depi kouvrefe a rive, lapolis kapab arete w. Donk, as a matter of fact, n ap di ke lapolis fè, yo fè anpil arestasyon, e jiska yè ankò konsènan moun ki t ap manifeste, ki t ap manifeste yo, e ki sanse swa t ap fè dezòd, m pa konnen, men yo te arete yo. Antouka, sa se la nou ye avèk kesyon sa a. Jodi a tou se yon jou eleksyon primè. E se ta dwe yon eleksyon primè ki ta dwe gran anvègi jodi a, men nou konnen ke plizyè eta te ranvwaye eleksyon pa yo, men omwen gen eleksyon k ap dewoule. Men eleksyon sa a se eleksyon k ap dewoule pa kourye, sa vle di ke pa korespondans. Il faut que moun vote, pa depoze lèt ou chwazi kandida w epi voye l pa lapòs pou kandida ke w chwazi a. Men kòm pa gen kandida, e se sèlman Joe Biden ki nan kous la, donk sa vle di tout vòt yo pratikman, oubyen tout delege yo pral jwenn kandida pati demokrat la, Joe Biden, ke jodi a l kapab menm ranpòte nominasyon pati a ofisyèlman. E donk, se yon jou elektoral li, se yon jou eleksyon li Ozetazini, men se yon eleksyon pou nominasyon pati demokrat la. E pa bliye, pandan ke n ap pale de kowonaviris, n ap pale de lòt bagay, gen yon eleksyon tou k ap vin devan nou la e k ap rive jwenn nou la nan mwa novanm, 3 novanm. Donk, jiska prezan, pa gen anyen ki ko di ke pral gen eleksyon ap ranvwaye. Anplis de sa tou, pral gen sa yo rele ankò konvansyon pati yo tou. Se pou sezon ete a tou. Pati Demokrat ap fè konvansyon pa l, tou kòm tou pati Repibliken ap fè konvansyon pa l, se lè sa yo pral nome e deziyen ofisyèlman reprezantan pati a nan eleksyon prezidansyèl la, epi aprè sa fin fèt, kounye a kanpay elektoral la, ki nòmalman ap dire 2 mwa ou 3 mwa, ebyen kanpay elektoral la lè sa a, l ap louvri. Nou pral ann Ayiti, ann Ayiti tou, nou konnen ke k ap fè fas avèk kowonaviris la, anfèt yo ajoute 102 nouvo ka, e gen yon moun ki mouri, sa se jiska dat 31 me. Donk Ayiti ajoute 102 nouvo ka, e yon nouvo moun ki mouri, epi donk sa pote total la a 2226 moun, e pou 45 moun ki mouri, gen 24 moun ki geri. Donk se sa, se la nou ye, epi Ayiti tou, yè Premye Minis Joseph Jouthe, li te lanse sezon siklòn nan, raple ke sezon siklòn nan kòmanse premye jen, e l ap fini 30 novanm. E yo pale ke gen posiblite pou omwen 3 gwo siklòn, jiska 6 petèt, ta frape rejyon an, rejyon Karayib la, e Ayiti sou wout siklòn nan. Donk pa gen anyen ki di ke Ayiti pa ta pran yon siklòn pou ane sa. Donk responsab yo pale, yo di antretan y ap fè fas avèk kowonaviris la, men kounye a, sezon siklòn nan kòmanse tou, donk yo fè preparatif. Efektivman, yo fè preparatif vrèman paske responsab yo te reyini yè pou yo di kijan y ap fè, pou y ap planifye pou sizoka siklòn nan ta frape Ayiti, kijan yo menm yo pral fè fas avè l. Donk se la nou ye pratikman. Epi n ap di ke lapolis, polis nasyonal la ankò an dèy ankò paske apre direktè, anfèt, direktè oubyen komisè divizyonè sèvis woutyè la, n ap pale de sèvis sikilasyon an, epi apre mesye Fleurant, Carmel Fleurant, enben kounye a se tou pa, se responsab CIMO a e li menm ki mouri tou, ki mouri. Donk sa vle di ke polis nasyonal la frape de plen fwè, Covid 19 la frape polis nasyonal la seryezman, menm jan avèk rès popilasyon. Donk, etan done ke polis nasyonal la, li fè pati sosyete a, donk se sa fè ke w ap tande de ka. E an atandan, yo nonmen se asistan direktè, asistan komisè divizyonè e polis woutyè la, se li menm ki kounye a ap ranplase misye ki mouri li menm e avan yè. Donk se sa nou gen pou pratikman pou jodi a. E kòlèg mwen Jacquelin Belizaire ap vin jwenn nou enpe pli ta e pou pwogram nan, pou l vin di nou li menm sa l ap gen pou l prezante pou nou nan pwogram radyo sou televizyon. Kanta mwen menm, m ap pran konje de nou. E paske gen anpil bwi la. E m ap pran konje de nou epi n a pale ankò demen sou menm podyòm nan, menm kote a, n a va di w ankò lòt gran pwen k ap domine aktyalite a, men n ap swiv pou w la kounye a evolisyon sitiyasyon Ozetazini kote ke gen manifestasyon e manifestan yo sa yo fè. Kounye a la pa gen manifestasyon nan moman sa la, tout moun pran repo. Men depi lapremidi yo pran lari, nou sou setyèm jou, nou pa konn si jodi a y ap pran lari toujou. Men omwen e se de manifestan ki di yo p ap kanpe e kiyès yo ye mezanmi, se de jèn. Se de jèn e gen, se pa yon kesyon de nwa sèlman, gen anpil moun ki konprann se te nwa ki t ap manifeste, men se pa nwa sèlman, gen tout moun, tout ras ladan l, tout moun ladan l vin pote kole, vin pote kole pou denonse sa k pase, fason ke nwa ameriken sa, George Floyd, mouri nan kondisyon mouri a ke se tout yon kri ke tout moun ap plenyen pou di ke yo pa rete kwè ke li te ka mouri konsa paske polisye a pa t bezwen mete pye sou kou l, chache l touye l, e alò ke li menm li t ap rele ke l pa t ka respire, e se kri dalam sa ke tout moun ap rele jodi a, mwen pa ka respire, mwen pa ka respire, e yo di polisye a li menm antretan ki poze aksyon an, li nan prizon, e an atandan jijman, men ankò li anba akizasyon kòm se li ki koz lanmò e nwa ameriken sa. Mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou e k ap remèsye nou. Kèlkeswa kote w ye a, m ap di w gwo gwo mèsi. N ap pale ankò. Babay. E m ap salye nou, m ap di nou gwo bonjou. M ap salye nou depi Hyattsville, nan eta Maryland. E alò, ban m pale nou de ka pa nou pa bò isi a. Bon, bò isi a, pratikman, e Washington DC gen sa yo rele yon kouvrefe. Nou konnen gen manifestasyon k ap fèt nan plizyè vil Ozetazini, e sela, e nou nan setyèm jou depi manifestasyon ap fèt apre lanmò yon nwa ameriken ki te nan men lapolis, epi bon, misye mouri nan men polisye a, paske polisye a te mete pye sou kou l jiskaske misye mouri. Antouka, e otopsi ki revele ke se yon ka omisid, sa vle di ke se nan men yon moun, se yon lòt moun ki koz lanmò a. Donk, se manifestasyon kontinye. Donk, prezidan Donald Trump li menm li leve kanpe kont bagay la, li sanse joure moun ki fè de deklarasyon kont moun k ap piye bagay moun, moun k ap fè dezòd, kraze brize yo, pandan ke li di ke manifestasyon an sanse pèdi objektif li, alò ke se yon manifestasyon ki t ap fèt kont rasis, kont, an favè minorite yo, kont britalite polisyè. Vwala ke gen de moun ki antre nan manifestasyon e ki sanse fè lòt bagay, ki piye, lage bagay moun atè, kraze, mete dife, e menm mete dife nan machin lapolis. Donk, prezidan Donald Trump te mande pou gouvènè yo, avèk chèf otorite lokal yo pou yo te aktive gad nasyonal la pou vin mete lapè, pou met lapè nan lari a. E efektivman, kèk gouvènè fè li, kèk yo fè li, yo aktive gad nasyonal la. Men li di ke si gouvènè pa fè li, li byen li pral evoke yon lwa ki la depi 1800, nan ane 1800 yo, e se yon lwa ki bay gouvènman federal la dwa li menm pou li konvoke polis federal. Polis federal pou al mete lapè yon kote. Men se yon lwa anti, yo rele l anti-rebelyon. Si ta gen yon rebelyon nan yon eta, yon kote, nan yon kote, ebyen gouvènman federal la kapab fè l, kapab envoke lwa sa a. Ebyen prezidan Donald Trump di li menm si gouvènè yo pa fè l, yo pa aktive gad nasyonal pou mete lapè nan lari a, pou kalme moun yo, ebyen bon, pou mete lòd nan dezòd, ebyen li menm l ap evoke lwa sa a, e li menm li pral voye bon militè menm ale mete lapè sou moun. Sa ki fè yon pakèt kòmantè tou pami piblik la, pami obsèvatè yo, pami moun ki konnen nan domèn nan, e ki di ke yo pa kwè ke prezidan gen kapab, gen kapasite sa pou l, pou pouvwa sa pou l fè l, paske l pa ka fè l san l pa gen adezyon gouvènè eta yo. E li pa sanble ke gouvènè eta yo, nan kèk eta pou byen si, ap dakò avèk yon desizyon parèy. Anfèt, se sa ke obsèvatè pratikman yo di sou.